Kèt, kanpe je m pa wè madanm mwen la menm. M pa tande de li. M ale fò kont. Sè, ban m rele. Hello. Wi cheri. Ay, m ba w je t'aime nèt. Kote w ye la? Ou pa janm pale avè m. Wi, e sou plas la m ye la wi. Ah, ok. Enben, kòm m sou plas la, m ap rive kote w la. Dakò cheri. Bye. Madmwazèl! Silvouplè, fè m kado 5 goud. Kokorat, ou pa ka travay? Men, si w wè m la, e pa fòt mwen non. E pa fòt mwen. Ban m di w yon bagay. Tout kote m chache travay, m pa ka jwenn travay non. Tout kote m chache, m pa ka jwenn travay. E pa fòt mwen. Gen anpil moun k ap mennen m al nan fè zak, ban m zam pou m al vòlè afè moun. Men mwen, e pa sa yo, m pito mande nan lari a pito. Bondye gen yon plan pou mwen. Mèsi anpil wi. Mèsi. Mesye, o, gade ki jan nèg kouche atè a, mesye. M pa konn kote mesye a konn pa la, mesye. Kòman w ye, ti frè? M la, m poze. Sa w fè atè a la menm? Ah, ou konn, move lavi k ap kale nèg. Ah, atè a ou kouche konsa menm? E baz, m reziye m, e pa fòt mwen non baz. M pa moun kavèl, ou konprann. M pa gen kote pou m dòmi, m pa nan anyen. Monchè, ban m fè ti la bò kote la, m te mal avè w zanmi. La, pèsonèl. Ou rele m, m pa konn ki non w rele m, m pa konn anyen de ou. Monchè, non pa m se Grapson. E ou menm? Oh! Cheri, oh, on doudou, bagay, ou jete yon doudou sou mwen. On doudou, ou jete yon doudou. Oh, mwen ou pa janm wè. Ah, mwen lè, m pa t panse sa la, wi, m te manke lè w pale a, wi. Poukisa w pa t rele m? Mwen lè w apre sa m di kèt, m panse m pa t ka rele w ankò. M te wè m sou Ah, lavi a bagay konsa, ou jete m, mwen bèl, ah, mwen blanch, ah, m konnen cheri fò m fè wi, cheri. Ah, di m non, kisa nou pral fè? Nou pral pati talè, sesi lòt bò, di m. M t ap panse pou n ale lòt bò a la, men pa gen pwoblèm ak sa. Ah, nou ka fè sa wi. Ah, pa gen pwoblèm. Ok. Ebyen, nou prale? Nou prale wi. Dakò. M se Blòkzo. Anchante Blòkzo. Gade ok frè m. E mwen menm ou wè la atè a la, m se nèg ki pase anpil mizè. Depi m fèt m ap pase mizè. Talè a, yon ti dam ki pase m mande l 5 goud. Ti dam nan di m kokorat, poukisa m pa ka chache travay. E sa t pi rèd pou mwen, tout kote m chache, m tcheke travay, m pa ka jwenn. Monchè, ti dam nan maltrete m, e ou wè, m tou oblije kouche kouche m la, yon moun pase bon bagay m pran, lè yo pa ban mwen, m reziye mwen. E nan sa m viv, e mande, m chache, m mande travay tout kote, m pa ka jwenn. Se lavi. Men, sa vrèman fè m tris, men m kontan, m vrèman kontan, plis m kontan wè w menm m travay avè w. Monchè, se atè atè m te ye tou, nèg lari m te ye tou, se yon moun ki te leve m atè. Monchè, pa gen pwoblèm, kòm e la w toujou ye? Wi, m toujou la, m toujou la. Pafwa m konn ap mache chache, men apre sa depi wè m soti e la m toujou vini. E la m toujou vini. Monchè frè m, m kwè m ka ede w, monchè m pa gen anpil anyen sou mwen non, men kanmenm m kwè m espere. E la w toujou ye, nenpòt lè ankò, m ka pase la, m ap lague tou ba lague ba nou. Monchè frè m, monchè kenbe sa menm fè lawout avè m. Bondye beni, Bondye beni w anpil frè pa m. Frè m, se wout pa konn sa fè m nan lari, men Bondye beni w anpil anpil frè m. Mwen t ap fè gwo pa nan lawout frè m. Mwen t ap fè gwo pa nan lawout. Tande frè m. Kèt, se vre. m kontan menn. M pale a mennaj mwen la, byen kontan la menn. Kòman w ye cheri? Mwen byen wi. M kontan m pa wè w. Ah wi wouch, solèy la cho non, kote chita. Fò m al kot yon zanmi m pa m la, m pa wè l depi lontan menn. Kèt, fò m al kote blòzò. Oh! Dat mwen chache w la baz. Alexis. Monchè. Ah, m pa gen rèv non papa. Si e rèv ou vin dèyè la, m pa gen rèv. Ah, monchè, sa gen la pa gen rèv. Ah, chita monchè, chita. Ou konnen, lè ou pou vin pase yon moman avè m, ebyen tout moun vle evite m wi. Lè ou pou pase yon moman avè m wi papa. Menm. Ah, ou konnen men, nèg la e frè. Lè ou pou pase yon moman avè m wi, kòman ou wè m menm, men nou lage m menm. Hein? Ah, monchè, bagay yo, ou konnen. M gen anpil tan m pa wè w menn, se pou sa m Monchè! M pase bò isit la menn, menn. Nan lari a menn, pa gen anyen m ap regle menn. Lè ou pase kote m menn, li bon wi papa. Ah, monchè. Ou fè m retire strès mwen. Men apre sa, di m non, sa w fè menm? Kèt! M te di w m pral wè madanm mwen menn. Ou wè fanm nan menm? Wow menn, oh pa wèl menn, fanm nan fèm kèm kontan menn baz. Mesye! Monchè, kòlè m gen. Ou pa gen kòlè nan kò nou? Ah, mwen pa gen kòlè nan kò m. Mesye! Ey, fò m di w yon bagay. An palan de sa menm, monchè, si ou menm ou wè fanm sa menm, Wi. N ap fè l fè senk pitit pou mwen. Ah, monchè, sa e madanm pa mwen menm. Senk pitit. Ou renmen fanm nan tout bon? Ou renmen fanm nan tout bon? Wi menn, sa fèm kèm bagay ap bat fò wi menn. Ou pa renmen fanm nan vre non. Pa renmen l. Ou pap janm kite fanm sa? Ah, pa kite fanm sa. Mesye wo. Alex, bon mizè map pase la, ou kwè si m nan plas ou menm? Ya. Mesye wo, m kwè sa m tap fè. Ah monchè, mwen sa ta pa anyen kounya. Fò fè m ko wè fanm sa yon lè wi menn. Ah, ou pral wè talè, ou pral wè. Fanm nan ka pa vle wè m tou menn, fanm nan ka ap trete m mal menn. Ah monchè, non, madanm pa m. Oh monchè, pa fè sa menn. Madanm mwen, sa m konnen la menn, bon bagay. Ou kwè nan li menn? M kwè nan li. Li pap trete m mal menn? Non menn. Pase menn, m pral di w menn. Gon ti gamin m wè menn talè ap mande 5 goud, ou konnen nan sa m viv menn? Ya. Monchè, manzè bouskile m menn, manzè maltrete m menn. Oh. Monchè, sa fè m mal anpil wi papa. Mwen vre menn, kilè sa pase la? Talè a la sa fèk te pase m la wi frè. Oh. Sa fè m mal anpil wi. M te gade m jwenn madanm mwen la, e al jwenn fanm sa. Fanm la gen yon rad jòn bò la yo menn. M pa kwè li, e pa li. Jan w kwè nan fanm ou sa, e pa fanm ou an monchè. Pa menm met bagay sa nan tèt ou menm, e pa li menm li. Ok. Men baz, ou konnen. Bon, fò m rive lòt bò a wi baz. Rive, m pral pran ti dilijans la men, ou konnen. Ebyen sa w di nou aprè nou bay mwen atè a la, nou pa pran randevou menm. Sa w di nou aprè nou bay mwen. Ok, ok, nou pral kenbe baz. Aprè sa pa bliye bòlèt la. Ah monchè, ou konnen baz. Bòlèt la. Ya, ou konnen baz. Ou konnen baz. Ya. M ka ri yo anpil wi cheri. Ou pa mwen sèlman non pitit. Ay, m gen zen pou m ba ou. Oh, mwen kontan pitit, ou konnen se moun zen m ye. Ah, m gon mennaj la pitit gade, m renmen l tèlman renmen l men m konnen m li renmen m tou. E wè? Ay wi, m konfye nan li anpil. Eh, sa sèlman m ka di ou nan renmen mennaj sa. Fèt anpil atansyon. Ay, ou konnen, mwen m renmen l gade li renmen m, li demontre m li renmen m deja. Okontrè cheri pandan m pral wè l la, m kontan wè epav. Kijan ou kontan wè epav la la? Wi, yon moun k ap mande. Ou konnen, moun sa yo k ap mande nan lari a. Ah, antoulèka ou fè move bagay. Ah, m kite l anpil tou ale paske mwen m pa t sou bò l menm. Oh, ou pa t gen pou te fè sa. Ah, pero m fè l paske Okontrè cheri, m gen pou m ale. Ou tande m ta pral wè yon moun la, n a pale. M kontan wè w cheri. Mwen menm tou. Ah, bye bye. Madmwazèl, silvouplè, fè m kado ti sak non. Non, non, non. Mèsi. Silvouplè, m gon ti bagay nan tèt, ou ka retire l pou mwen? Ki ou fè nan eta sa? E mwen menm mwen la nan eta sa, e bon, se fanmi m pa gen, e nan lari a, e moun ki ban m ti bagay pou m manje. Pou m, talè a menm ke gon moun ki sot fè m mechanste, m mande l 5 goud, li bouskile m, li choute m atè a, li poze, apre sa li vire l ale. M reziye m, se lavi a menm. Ki jan w fè konsa? Bon, e sa k fè m konsa, monchè, m pa gen manman, m pa gen papa, m vini Sendomeng, pase Ayiti pa t bon mwen, m pa gen fanmi pou lonje men ban mwen. Tout moun m jwenn sou wout mwen gen pou minimize m, pou m pa sèmante pou m pa manje. Talè yon zanmi m rankontre nan wout la, li pa menm rekonèt mwen. Li ban mwen 100 goud, m al achte yon bagay pou manje. Kounye a m ap pase sou swaf dlo a, m mande ti kay dlo a pou m ta bwè. E lavi a pa bon mwen menm. Antouka, menm si w konn mwen pa kontan. Mèsi anpil. Bondye ap beni w. Gen bon moun sou tè a Jezi. Senyè wap fè yon pa pou li nan lavi a. Mesye, gen se de ti patnè sa zanmi m nan t ap pale a. Jan m wè l la, pa sanble yon move moun non. Men se lavi, mwen espere wè l ankò.